Pou gade video sa ou pa ka pa kriye, ou pa ka pa tris. Depi ou fin gade video sa nèt ou pa ka pa kriye. Ann tande tifi sa ansanm avè m kote imigrasyon pran l y al lage l sou fwontyè a. Ann tande kijan l ap esplike istwa. Mezanmi! Dlo pa ka pa sot nan je w. Pran swen w epi pa bliye abòne ansanm avè m sou Facebook. Ann tande ansanm avè m. Mesye a fè imigrasyon pran nou. Yo vin lage nou sou fwontyè a. Shit. Byen petèt lòt medam yo ka te gen lòt espwa, men mwen menm se sou travay mwen m te gen espwa paske se li menm m te fè. M te gen espwa pou m peye kay mwen, m te gen espwa pou m dis, m te gen espwa pou m dat. M te gen espwa pou m reponn a bezwen pitit mwen. Yo vin lage m sou fwontyè a san m pa gen espwa ak ki kòb m pral moute, san m pa gen espwa kote m pral jwenn kòb pou m moute. San m pa gen espwa pyès, mwen m pa gen espwa jan m ap fè antre lakay mwen pandansetan se mwen ki manman tèt mwen, se mwen ki papa tèt mwen. Yow, bagay la fè m mal, bagay la domine m. M pa jwenn yon moun ki ka di, oswa ki ka di konsa, a non, oswa e pa mwen menm, nou pa ka jwenn yon moun ki ka di konsa, sa y ap fè nou an pa bon, ki ka pale pou nou, jis kite nou la n ap pase mizè pandan lakay nou pa bon. Pandan lakay nou olye de pou sa amelyore, se pi mal l ap vin pi mal. Pandansetan yon ekip jèn, nou tande nou se avni yon peyi. Pandansetan nou pa ka alèz, pandansetan nou pa ka viv byen.